Men Kreyatè a konn bezwen nou chak ki la. Bondye beni w. Li konn bezwen nou chak. Li konnen ki kote w fò e li konnen ki kote ou fèb. Bondye nan amou l, nan mizèrikòd li, gen yon moun li pa vle pèdi nan mitan nou la. Se rezon sa ki bay revèy sa aswè a. Gen yon jan ou t ap viv an 2023, Bondye vle fè yon bagay pou ou an 2024 la, men li mande fò w reveye w. Bondye beni w. Fò w reveye w nan somèy ou te ye a, fò w reveye w. Ebyen, jodi an, se dènye jou, m chita toujou m ap reflechi. M tèlman wè tèm nan gwo, li bèl, m chita toujou. Men souvan fwa, lè m gen opòtinite m pral medite, m toujou di Bondye, se ou pou pale avèk pèp ou. Se pa mwen menm, paske m pa konn moun e m pa konn kè moun, sa ou bezwen. Nan refleksyon pa m, m ap ekri. M te jwenn yon sijè konsa pou m pataje avè w. Jezi se pyebwa ki bay lavi a. Jezi se pyebwa ki bay lavi a, se sijè sa m te jwenn pou m pataje avè w. E anndan sijè sa, nou te tire 3 gran eleman anndan l. Nou vle pataje avè w, nou chak ki la aswè a. Ou se yon branch, branch ki pyebwa w ye. Bondye beni w. Nou chak ki la, nou se yon branch. Men, se nan ki pyebwa w ye menm? Paske Jezi se pyebwa ki bay lavi a. Tout moun ki branche nan Jezi w ap pwodui. Bondye beni w. E lè m te jwenn mwen, m di, enben, si Jezi se pyebwa ki bay lavi a, gen lòt pyebwa? Wi, gen lòt pyebwa. Konesans se yon pyebwa. Si w apiye sou konesans ou, w ap echwe. Vale sa ki devan w lan, konesans ou pa ka ba w pase. Bondye beni w. Lanmè sa ki devan w lan, konesans ou pa ka travèse w li. Jounen sa ki parèt anfas ou, ou pa ka travèse l avèk konesans ou. Paran w se yon pyebwa. Si w konte sou paran w, èske w ap kapab travèse? Paske paran w gen yon lè l te vini, gen yon lè l prale. Si se sou paran w konte, lè l ale, kisa w ap fè? Bondye beni w. Aswè a, Jezi se pyebwa ki bay lavi a. Ou menm, branch ou di ou ye a, branch ki pyebwa ou ye? Nan ki pyebwa ou branche? Si w branche nan Jezi, w ap bay fwi. Si w branche sou konesans ou, ou pa ka bay fwi. Èske w bay fwi kote w chita? Èske w bay fwi kote w chita? Imajine w, ou menm ki aksepte Kris kòm Mèt ou e Sovè w, ou vin fè yon branch nan legliz la. Èske w donnen? Ou ka di, sa dirijan legliz yo ap fè konsa? Pou m donnen, m pa pye mango, mwen pa pye zaboka, yo mande pou m donnen. Wi, nou tout ki aksepte Kris, nou dwe donnen. Paske nou p ap viv selon lachè, men n ap viv selon Lespri de Dye. Bondye beni w. Ou menm ki aksepte Kris, ou pa gen pou fè lachè plezi. An nou fè yon kout pye nan Galat 5, vèsè 21 pou wè. Galat 5, vèsè 21. Ou pral idantifye èske w donnen lakay Bondye. Si w donnen ou konnen. Si w pa donnen tou, ou konnen. Gen yon moun ki la, Bondye ap pale ansanm avè w. Ou bezwen bay fwi. Fwi ou bezwen bay la se fwi de repantans. Moun ou te ye yè a, ou pa menm moun nan ankò. Lefètke w aksepte Kris kòm Mèt ou e Sovè w, ou bezwen donnen. M ta renmen yon sèvitè vin li pou mwen silvouplè. Nou pa jwenn li? Vèsè 21. Mwen li nan non Senyè Jezi ki gen tout pouvwa. Yonn anvye sò lòt. Yo tafyatè, yo saf konsa, akan yon bann lòt bagay ankò. Y ap fè, y ap fè, y ap fè. Mwen deja di nou sa, epi m ap repete l ankò pou nou, moun ki fè tout bagay sa yo p ap antre, p ap antre menm nan peyi kote Bondye a. Bondye beni w. Men li. Ou kapab idantifye ki branch ou ye aswè a. Lè w fin patisipe nan tout sware revèy la, w ap an mezi pou idantifye ki branch ou ye. Ki branch ou ye aswè a nan legliz la? Ki fwi ou bay anndan legliz lan? Ki fwi ou pote anndan legliz lan? Ou kapab idantifye kisa w ye anndan legliz la. Èske w pwodui des fruits dignes de repentance? Nan tan pase yo, pi gwo mantè a se te ou, men ou vin aksepte Kris, sa k pase menm? Bondye beni nou. Sa k pase menm? Si pi gwo mantè a te ou lè w vin aksepte Kris, kisa k pase? Si quelqu'un est en Christ, kisa l ye? Bondye beni w. Si quelqu'un est en Christ, les choses anciennes. Sa k pase menm? Kòman w fè jan w ye a? Ou anndan legliz, di m kòman w fè jan w ye a? Kot transfòmasyon Kris fè nan ou a? Ki branch ou ye aswè a? Ki branch ou ye? Èske w se yon branch sèch? Osinon èske w se yon branch vèt? Branch sèch lan, se sa ki pa bay fwi a. Bondye beni w. Branch sèch la gen malè sou tèt li. Bondye beni w. Si w aksepte Kris, ou dwe pwodui des fruits dignes de repentance. Ou dwe pwodui lakay Bondye. Ou dwe mande Bondye pou fè w pwodui. Jan w te ye yè a, ou pa ka menm moun nan ankò. Jan w te konn pale a, li pa ka menm jan. Jan w te konn aji, jan w te konn bay moun repons lan, li pa ka menm jan, sè m. Li pa ka menm jan, paske w gon retou w ap tann. Ou gon randevou w ap tann. Bagay la pa ka menm jan aswè a. Revèy la se pou ou menm li fèt, frè m. Bagay la pa ka konsa. Ki branch ou ye? Aswè a revèy la se pou ou. Tout moun ki kite lakay yo la yo vin la se pou ou yo vini. Yo vin pote w konkou. Bondye ap pale avè w. Gon mesye marye la Bondye ap pale avè w. Bagay la pa ka konsa. Bondye pap pran w konsa an 2024 la. Si w wè machin pa antre sou ou, li touye w se paske Bondye gon plan sou lavi w. Si w wè gwo maladi kap tonbe sou moun nan mitan lannwit pa tonbe sou ou, se paske Bondye gon plan sou lavi w. Paske satan fè anpil efò pou l elimine w, men Bondye gade w toujou. Bondye tèlman renmen w, li mete pwogram revèy, li vle reveye w aswè a. Reveye w nan somèy ou ye a. Aswè a, èske w donnen? Èske w bay fwi madan marye? Èske w bay fwi lakay ou? Èske w bay fwi nan langaj ou? Èske w bay fwi nan konpòteman w? Èske w bay fwi nan atitid ou? Reveye w aswè a. Reveye w. Ki branch ou ye? Èske w se yon branch sèch? Branch sèch la li menm li viv selon lachè. Sa lachè di l fè e se li l fè. Bondye beni nou. Bondye beni w. Branch sèch la viv selon lachè. Sa lachè di l fè, l fè l. Lachè di l bay misye yon kalòt, li ba l kalòt. Lachè di l gen de mennaj, li fè de mennaj. Lachè di l marye, l marye. An menm tan l marye a, l gen mennaj. Sa se lachè k ap mennen l. Bondye beni w wi. Èske aswè a, ou. ou se moun k ap tann Kris? Èske aswè a, ou fè pati de sèp la? Èske aswè a, ou fè pati de pyebwa ki bay lavi a? Ou konnen l? Nou chak ki la, nou gon lavi kache, men Sentespri konnen l. Ou ka twonpe moun, men ou pa ka twonpe Sentespri. Bondye beni nou. Ou ka twonpe lidè legliz yo, men ou pa ka twonpe Sentespri. Bondye gon plan sou lavi w. Pa rate okazyon sa pou okenn bagay. Ou pa konnen se pa dènye revèy w ap viv, w ap tande. Ou bezwen fè yon vòl de fas aswè a. Ou bezwen chanje fizi w depòl, de tanperaman. Afè bagay se konsa w ye a. Kris pa rele w pou sa. Kris rele w pou l transfòme w. Se konsa m ye a, mete sa de kote. Se konsa fanmi m ye a, mete sa de kote. Nan fanmi m nou pa jwe a moun, mete sa de kote. Bondye beni w. Nan fanmi m nou pa kenbe repons pou moun, mete sa de kote. Bondye beni w. Nan fanmi m nou pa jwe a moun, kote w ban m repons lan, tèl lè tèl repons. Mete sa de kote. Bondye beni w. Se pa pou sa Kris rele w. Kris rele w vin jwenn li. Bondye beni w. Bondye beni w. Chanje. Paske Bondye gon mèvèy li vle fè pou ou nan nouvèl ane sa k pral antre a. Bondye vle fè w fè levanjil nan yon lòt dimansyon. Men fò w dakò. Èske w dakò fè levanjil? Se konsa m ye a, mete l de kote. Nou pa dòmi ak pou moun, nou pa dòmi avèk repons pou moun. O nou menm nan fanmi nou, nou pa ret ak gason. Sa l ye la? Nou pa pran lòd. Kòman l ye la? Madan marye yo, kòman l ye? Èske gen soumisyon vre lakay nou? Se yon levanjil n ap fè. Paske Bondye vle sove yon moun la. Revèy pa fèt ni pa aza ni o aza. Men se yon planifikasyon anwo. Se anwo ki planifye bay mesye yo. Ki branch ou ye aswè a? Èske w donnen? Si w pa donnen, ou se branch sèch. E gen yon sò ki rezève pou tout branch ki sèch yo. Yo pa bezwen yo. Yo pa bezwen yo. Yo pa bezwen branch ki sèch yo. Mèt jaden an gen pou l vini pou l netwaye pyebwa a. Pyebwa ki pa bay fwi a. Pyebwa ki pa dakò nan soumisyon an. Branch ki pa dakò nan soumisyon an. Branch ki pa dakò nan verite a. Branch ki pa dakò padone nou youn lòt la. Branch ki pa vle mache nan lanmou youn pou lòt la. Ou pap ka nan pyebwa a. Bondye beni w. Ou pap ka nan pyebwa a. Branch ki pa vle mache selon la parole de Dieu a, ou pap ka la. Paske Kris li menm, se pou Kris w ap viv. Moun ki atache nan Kris yo, yo viv selon Lespri de Dieu. Si w ap viv selon lachè, ou pa nan Kris. Menm lè w se pastè, ou pa nan Kris. Menm lè w se madan pastè, depi w ap viv selon lachè, ou pa nan Kris. Ou pa nan pyebwa. Fò w pwodui. Fò w pwodui. Se poutèt sa, la parole de Dieu ansenye nou sa. Ou menm ki aksepte Kris, ou p ap viv pou fè tèt ou plezi. W ap viv pou fè Lesenyè plezi. Gen yon bagay yon moun di w, ou wè repons pou ta ba li, men piske w p ap viv pou ou, w ap viv pou Kris, ou bay vag. Bondye beni w wi. Repons lan sou tèt bouch ou vre. Nan fanmi w vre, nou pa jwe, men nou bay vag. Nou p ap viv pou nou, men n ap viv pou Kris. Gen yon bagay yon moun fè w, ou wè sa w ta fè l. Li se pi piti gason pase w. Li pase pile pye w, li di si w kapab vin manyen l. Sa w wè a, ou te ka pran e foure l nan pòch ou. Ou bay vag. Bondye beni w. Men si w ap viv selon lachè, ou p ap ka bay vag. Se Lespri de Dye ki anndan w lan ki pou fè w bay vag. Repons ou ta bay la, ou gentan wè l, men w oblije bay li. Si w pa viv selon Lespri de Dye, Bondye beni w. Si w pa dakò pou w viv selon Lespri, ou p ap kapab fè Bondye plezi. Aswè a, pa tande pou tande, pa vin nan revèy la pou vini, men poze tèt ou kesyon, poukisa se tèm sa? Poukisa reveye w? Ou Ou bezwen reveye w nan dòmi w ye a. Konbyen manti w bay pa jou? Chak kretyen bezwen evalye tèt yo. Avèk fòs ou p ap kapab kite bay manti. Men w ap evalye tèt ou lè w antre, lè w sot travay. Si se nan mitan zanmi w konn pran midi, pa pran nan mitan yo ankò. Bondye beni w. Pran l pou kont ou. Si se nan anpil blag ou konn ye, sispann bay blag. Nan bay blag ou bay anpil manti. Fò kretyen yo aprann evalye tèt yo chak jou pou ka fè mwayèn. Paske w pa konn ki lè, ki jou twonpèt la ap sone. Ki branch ou ye aswè a? Èske w se yon branch ki friktye? Èske w bay fwi? Ki fwi w ap bay menm? Èske moun ka pran w pou kretyen? Èske moun ka vin mande w konsèy jan w ye nan katye a? Èske moun ka mande w konsèy? Si moun pa ka mande w konsèy, èske w prè pou w al nan syèl? Bondye beni w. Si moun pa ka pran w pou kretyen atè, èske zanj yo ou pral adore avè yo? Ebyen aswè a, ou bezwen fè yon ti refleksyon sou lavi w. Èske m donnen? Ou konnen èske w donnen? Lè w fè yon kout pye w desann, soti nan Galat 5 vèsè 21 rive nan 22 a, kounye a w pral gade. Ou pral wè, ou fin wè moun k ap viv selon lachè. Ou pral gade e moun k ap viv selon lespri yo menm, kisa yo dwe bay? Madan marye k ap viv selon Lespri de Dye yo, yo pral wè sa nan vèsè 22 a. Mesye marye k ap viv selon Lespri yo, yo pral wè ki konpòtman yo dwe genyen lè y ap viv selon Lespri de Dye. Ou bezwen evalye tèt ou. Nou chak ki la gen posiblite pou nou evalye tèt nou. Sa k pase menm? Ki sa k pase ki fè e konsa w ap viv? Gon pwoblèm kèlkepa. Pwoblèm nan pa lwen, ou kapab chèche l. Lè w fin konnen, moun k ap viv selon lachè yo, men ki sa yo pwodui, e moun k ap viv selon lespri, men ki sa yo dwe pwodui, ou menm jwèt pou ou. Èske w dakò pou Bondye abandone w? Ki ka w? Ki ka ou menm ki pa pwodui? Ou menm k ap pran vin legliz kòm abitid. Se yon randevou abityèl ou toujou vini. Men se pa yon randevou abityèl li ye. Dye gon pawòl li voye di w aswè a. Kisa w deside fè avèk vi w, ou menm ki pa pwodui? Bondye ba w anpil sipò anndan fidelite l. Fas a de maladi k ap tonbe sou moun, ou pa janm reflechi sa. Konbyen fwa w al lopital nan ane a? Konbyen fwa w al lopital? Konbyen fwa w kouche sou kabann lopital? Konbyen medikaman w achte pandan ane a? Ou ka imajine sa. Bondye sa merite glwa. Li merite pou mache yon manyè diy de levanjil. Bondye beni nou. Gen anpil moun ki t ap tann bri lanmò w. Gen anpil moun ki t ap tann movèz nouvèl tonbe nan fanmi w. Men, gras swa randi a Dye, w ap mache de viktwa an viktwa. Pa gen movèz nouvèl ki soti de lwen ou de prè pou tonbe nan zòrèy ou. Men Bondye sa a, li merite glwa. Bondye sa a, li merite remèsiman. Jiskisi, ou nan levanjil toujou. Gen moun ki gentan bay vag. Gen moun ki pran yon ti pwoblèm pase pwoblèm ou an, li gentan chite. Men ou menm w ap milite nan levanjil toujou. Sa a se yon viktwa. Kisa w deside fè a vi w? Èske w deside pou bay fwi nan ane k ap vini an? Èske w deside kite Mèt la vin rache w nan pyebwa a pou l voye w atè? E si l rache w nan pyebwa l voye w atè, malè pou ou! Paske se yon sèl bagay yo fè avèk branch ki sèch yo, se brile yo brile yo. Aswè a, imajine w non. Èske w donnen? Jèn fi, ou donnen? Lè manman w pale avè w, kòman sa ye? Jèn gason, ou donnen? Kòman sa ye? Nou tout aswè a, an nou fè yon feso pou nou imajine èske si Jezi retounen aswè a, èske n se yon branch ki pwodui fwi? Ki rezilta n ap bay nan levanjil? Èske w donnen? Si w donnen, ki fwi w bay nan zòn nan? Èske moun nan zòn nan pa di yo p ap janm al legliz poutèt ou menm? Ki fwi w bay nan zòn nan? Nan anviwònman w lan, ki fwi w bay? lakay ou ki fwi w bay? Aswè a, nou chak ki la, nou bezwen preche tèt nou. Ki fwi m bay? Nan travay la, ki fwi w bay? Nan travay pa m nan, mesye yo pa bay blag depi, nenpòt blag depi m la. Sa se fwi pa m. Yo pa bay nenpòt blag depi m la. Y ap di, y ap tann frè Pyè Pòl deplase. Epi si y ap bay yon blag tèt chaje, kou m ap antre, ou tande yon silans. Èske w gen respè kòm kretyen nan mitan zanmi w? Èske w gen respè kòm kretyen nan mitan zanmi w? Si w ap pwodui fwi, zanmi w pa ka bay nenpòt blag devan w. Si w ap pwodui pou Letènèl, ou pa ka fè nenpòt bagay ou menm. Aswè a, ann evalye tèt nou non. Si Kris tounen kounye a, èske w ap pran pa nan retou Kris lan? Paske nou chak ki la, n ap tann retou Jezi Kris. Nou chak ki la, n ap prepare nou. Lè w vin legliz, se retou a w vin prepare. Lè w fin tande yon mesaj, se retou a w vin prepare. Ou gen yon bagay nan ou menm ou bezwen retire. Ou gen yon bagay nan ou menm aswè a ou bezwen retire. Ou gon bagay wap fè ou bezwen abandone aswè a. Ou gon bagay wap fè sèl ou menm ki konnen l ak Bondye. Satan okouran tou. Ou bezwen abandone l si w vle atache nan pye bwa ki bay lavi a. Abandone sa wap fè an sekrè a nan nouvèl ane sa. Se pi gwo kado Bondye ba ou. Li ba ou opòtinite pou w repanti. Li ba ou opòtinite pou w repanti. Lè nou soti nan Jan, nou fon kout pye nan Apokalips pou nou wè kòman ou fè detache nan pyebwa a, ou menm ki pap pwodui. Ou menm ki pap bay fwi, se paske w detache. Ou detache. Kòman nou fè detache, nou toujou vin legliz, nou toujou ap chante nan koral la, nou toujou ap preche, nou toujou ap jwe mizik, men ou detache. Bondye beni nou. Ou detache tande. Ou gen kèk tan ou pa santi lespri Bondye malgre gwo bib ou anba bra w, men ou detache paske ou abandone premye amou w te genyen pou Kris la. Se pa konsa w te ye nan levanjil. Lè w te fenk batize se pa konsa w te ye. Ou abandone premye amou. Kote Jan jwenn vizyon sa, avèk l ap pwodui l, l ap voye l bay youn nan legliz de Lazi Minè, a legliz Efèz. Bondye gon pwoblèm avèk legliz lan paske li abandone premye amou l te genyen an. Èske ou menm ou pa abandone premye amou w te gen pou levanjil la? Èske w pa abandone premye lanmou w te gen pou Kris la? Lè w te fèk aksepte Kris, ou te pale tankou yon sen. Ou te panse Jezi t ap tounen yè, demen, se sa k fè w te pale konsa. Men kòm Jezi pran tan, ou chanje tanperaman. Kote premye lanmou w te genyen an? Kote premye respè w te gen pou pastè w la? Kote premye respè ou te gen pou dyak yo? Kote l? Kote premye lanmou sa? Kote premye respè a? Si w abandone premye amou w te gen pou levanjil, ou detache nan pyebwa a. Ou pap kapab pwodui. Nou chak ki la aswè a, an nou reflechi, an nou antre nan nou menm. Sa fè lontan, se nou menm k ap aji. Malgre nou nan koral, malgre nou nan gwoup dam nan, men se la nou la. Bondye pa konnen nou. Bondye pa konnen nou. Vinyewo an pa konnen nou. Paske li gentan gade l wè branch la sèch. Kisa w ap fè? Si w kite vinyewo an retire w nan pyebwa, sa w ap fè? Si Bondye p ap siveye sou ou, kisa w pral fè? Kiyès ki pral siveye sou ou menm lè w ap dòmi? Kiyès ki pral pran swen mwen? Kiyès ki pral pran swen w, pitit? Kiyès ki pral kontwole oksijèn nan pou ou menm? Ou gon lòt? Kiyès ki pral gen kontwòl sante w? Ou gon lòt? Kiyès ki pral kontwole libète w? Èske w gon lòt? Gen moun ki nan prizon yo pa konn sa yo fè non. Rete atache non zanmi m. Rete atache a pyebwa ki bay lavi a. Tout chèlbè nou kapab fè, se lakwa de Jezi ki fè nou ap fè l. Bondye beni w. Se lakwa de Jezi ki fè n ap fè l. Lè nou dòmi, nou leve, se lakwa de Jezi ki devan pòt la. Se lakwa de Jezi ki toutotou de nou ki fè nou reveye. An nou reflechi aswè a. Kisa w ap fè? Èske w deside rete jan w ye a? Jan w te pase ane 2023, èske se konsa w deside rete? Ou gon bagay w ap fè, Bondye pa avè w. Li mande pou w abandone l. Tounen, tounen, tounen di Jezi Kris. Malgre w ap pran sentsèn, ou pa nan pyebwa. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Yes. Ou vin legliz vre, tout moun wè ou vin legliz men ou pa nan pyebwa. Sa k ap pase menm nan dènye jou a? Ou gon zanmi ki pwomèt ou li avèk ou menm lè w nan tonbo. Sa k ap pase menm? Fanmi w depi yo fin mete w nan kav la yo vire kite w. Men Jezi rete. Bondye beni w. Tout moun vire, Jezi rete. Ou konn sa k fè l rete? Li rete paske se Bondye fidèl. Li te pwomèt ou sa, l kanpe, li rete avè w. Se sa fè malfektè pa ka leve w. Se sa fè malfektè pa ka leve kretyen. Se paske li gen yon moun k ap veye sou li. Bondye beni w. Se pa yon aza ki fè w ap viv, men se paske Bondye fidèl nan pawòl li. Ti efò w fè nan vi w te ka elimine w. Ti efò entèlektyèl ou fè te ka elimine w si Bondye pa kanpe pou ou. Men sa k pase menm? Bondye mande pou w viv pou li. Bondye beni w. Bondye mande pou w viv pou li. Tout moun ki aksepte Kris kòm Mèt e Sovè, Bondye mande pou w viv pou li. Wi, nivo entèlektyèl nou te ka fè nou pa kite moun imilye nou, men lè nou sonje kiyès nou ye, nou dakò. Nou pran soufrans lan, men kòmsi li te dous. E trè pwochènman, lè w pran soufrans lan tankou l te dous, Bondye p ap gade sa. W ap rekonpanse. Bondye beni w. Aksepte soufrans lan kòmsi l te dous. Aswè a, kisa w deside fè? Kisa w deside fè aprè tout efò Bondye ap fè avè w? Malgre tout moun ki ba w konsèy, kisa w deside fè? Malgre tout mesaj ou tande, kisa w deside fè? Bondye sansib pou nanm ou. Kite sa w ap fè a. Bondye pi dous. Volonte Bondye pi dous. Moun ki chita legliz, ki al nan lanfè, w ap trete pi di ke payen. Pitit, tan pou chita la w pa sove, pito w pran ti plezi w deyò. Bondye beni w. Pito w al rekreye w, pito w al rekreye w. Bondye beni w. Bondye vle sove w aswè a. Bondye vle pou pwodui fwi. Bondye vle pou diferan. Menm jan, lòske disip yo rive nan yon vil yo rele Antyòch, jan yo t ap viv, payen yo di, sètènman, mesye sa yo se kretyen, yo sanble avèk Kris. Sanble avèk yon moun, se pale menm jan avè l, se fè menm jan avè l. Si w se sèvant Bondye, ou pa ka konpòte w menm jan avèk tout moun. Si w se sèvitè Bondye, ou pa ka konpòte w menm jan avèk tout moun. Ou wè moun nan nan bezwen an, payen an fèmen kè l di, men ou menm ou pa ka fèmen kè w. Paske w se kretyen. Payen an gen dwa fè sa l vle, men mwen menm m pa ka fè sa m vle, paske m p ap viv pou mwen. Ou p ap viv pou ou aswè a, si w pa t konn sa, nou di w sa, ou p ap viv pou tèt ou, men w ap viv pou fè Kris plezi. Se pa yon bagay ki osi fasil. Ni pou mwen, ni pou ou. Men si ou kite Lespri Bondye travèse w, se wè w ap gade w ap wè, w ap mache de viktwa an viktwa sou lachè. Bondye beni w. Kote premye amou an? Nou chak ki la, ann al chache kote n lage l la non. Ann al chache l sèvitè. Nou pa chèche l. Nou pa chèche l. Gon moun ou pa byen avè l, pa antre nan nouvèl ane sa a konsa. Gon moun ou pa pale avè l, mwen menm gon moun m pa pale avè l pandan m chita la, m di wi Bondye m prale. M prale. E pa anyen nou genyen non, tou senpleman mwen, tankou m toujou ap bay tèt mwen yon limit avèk moun ki pa konvèti. Men kè m mande m pou m al pale ansanm avè l. M di wi m prale. Ou menm ki la konbyen moun ki sou kè w? Konbyen antèman ou fè chak jou sou kè w? A konbyen moun ou pa byen? A konbyen moun ou pa alèz? Ou ap kite moun fè w pa al nan wayòm nan? Sa k ap pase konsa menm? Reveye w tande. Reveye w legliz. Bondye beni w. Reveye w. An verite, fò n ale nan randevou a. Èske w dakò pou pwodui aswè a? Èske w dakò pou pwodui aswè a? Fò w pwodui. Paske Kris mouri pou ba w lavi. Si w ap viv kounye a, se pa tèt ou w ap fè plezi, men se Kris w ap fè plezi. An depi de jan sa ye, an nou goumen pou nou fè Bondye plezi. An nou batay. Se nan batay nou ye avèk lang nou. Kòm Jak di, lang sa k anndan bouch nou an, li fè nou lagè anpil. Gen kèlke blag ou fin bay, Lespri Bondye tou ekate w. Gen blag ou ri sèlman ladan l, Lespri Bondye tou kite w. Ou di e pa ou k bay blag la. Lè w ri nan yon blag ou bay apwobasyon, sa vle di blag la bèl. Moun ki te bay li an di l bay toujou. Bondye beni w. Medam, gon pwa yon moun vin kale avè w, pa kale l avè l. Si se pwa kongo, dakò. Men si se do yon lòt moun, pa dakò. Nou pa la pou n pale moun mal. An entèl, anben an rele entèl, an lapriye avè l, an nou tou rakonte sa devan l. Depi l pa ka konsa, bay vag. Bondye beni nou. Yon moun vin mande w prete yon ti kòb ou pa ka prete li, bay vag, pa rele yon lòt moun entèl depi kote m te di nou. Bondye beni w. Se levanjil n ap fè. Ou fin prete moun nan ti kòb la, fòk gen rele 3, 4 moun ou di sa. Kote ou menm sèl li te vini, kot levanjil la? Sa se bagay payen yo ye. Ann preche tèt nou levanjil kounya. Paske tan kout. Pa rete anpil tan ankò pou Jezi retounen. Tan kout. Tan kout, tan kout. Ou pa konnen kilè w ap mouri. Se sa fè nou di w tan kout. Ou pa bezwen mize sou retou de Jezi Kris, men mize ou pa konnen kilè w ap mouri. Kounye a, sispann siveye retou Jezi Kris. Gade, ou pa konnen kilè w ap mouri. Ou gen dwa chita konsa kè w bloke blap, Jezi retounen pou ou. Bondye beni nou wi. Kè w annik bloke blap. Chak jou, nou menm ki a Bib nan men nou, ki pral legliz, an nou gade sou eta lavi nou. Èske nou konfòm? Èske nou prè pou le wayòm? Nan Nouvèl Jerizalèm nan, èske w ap ka antre? Èske w ap kapab antre? Èske w gen kè pou antre nan Nouvèl Jerizalèm nan? Èske w gen lespri pou antre nan Nouvèl Jerizalèm nan? Èske w se yon moun ki tanperan? Èske w se yon moun ki gen dousè lakay ou? Se sa Galat 5 vèsè 22 di. Fò w pwodui dè fwi diy de repantans pou w antre nan Nouvèl Jerizalèm nan. Aswè a, ki branch ou ye? Èske w pwodui? Apre 5 an w lan, apre 5 an de batèm ou an, kisa w wè w bay? Apre 2 zan de konvèsyon w lan, kisa w bay? Kisa w bay menm? Moun pa bezwen evalye w. Fè yon ti chita sou pwent kabann ou. Fè yon ti met ajenou atè. Gen kèk fwa ou met ajenou e pa priye w al priye. Al evalye tèt ou. A jodi a, m te bay 4 manti yè, jodi a e 2 m bay, ok. Sentespri ap pran nòt avè m. Yeah. E maten an, ban mwen, ban mwen. Semèn pase a m te bay 10 manti, semèn sa mwen m al pou 5. Ou fè nòt. Yeah, ou fè nòt. Fò w evalye tèt ou. Bondye beni nou wi. Se yon lekòl nou vin la, lè nou fin tande la parole de Dieu, tande, al aplike lakay ou. Se sa k levanjil, tande, aplike. Ou pa ka tande pou w pa aplike. Ou annik di, amèn, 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 alelouya. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye, dou. Non. Fò w al aplike. Paske lè w al aprann yon metye, ou fin tande teyori a, men yo mande pou fè pratik. Levanjil gen pratik ladan l. Lè moun nan pase lakay ou, kòman w fè al sere chodyè manje a? Sa k pase konsa? Sa k ap pase konsa? Moun nan kanpe devan w, li eksplike w pwoblèm li, ou gen 2000 peso nan pòch ou, kenbe kè w di w kite l ale konsa, sa k pase konsa? Kot levanjil la? Ale Bondye beni w frè m. E pòch la, pòch la pa ka beni l tou? Kòman w fè pòch la pa ka beni l lan? Ou konnen l gen timoun malad, ou konnen bagay yo pa bon pou li. Li pase kote w, katèl la gen kèlke fèy vèt ladan l, e pa menm wouj yo, vèt ankò. Ou kite l ale konsa, ou konnen l gen moun lopital, ou kite l ale konsa, kot levanjil la? Ou pa pwodui. Hein? W ap fè manje, se yon fyète yon moun pase wè w, oh, men chèz, fè yon ti manje avè m, se yon benediksyon li ye. Konbyen fwa w kite lakay ou, kè w di w al priye avèk yon moun? Antann dat ou konvèti, sa poko janm moute sou kè w pou w al priye avèk yon moun? Ou pa pwodui. Ou okipe pye bwa. pyebwa initil, mèt pyebwa vini l ap retire l. Bondye beni w. Ou pa ka konsa. Ou pa ka konsa. Si w ap fè levanjil bagay la pa ka konsa. Gon sèvitè m konn al lakay li, tan pou l pa ban m anyen l ban m yon gode dlo. Mwen di fè n pa pale sou ou non. Tan pou l pa ban m anyen l ban m yon gode dlo. Yes. Fò nou aprann pataje. E pa levanjil nou di n ap fè. Si n ap fè levanjil, ann fè levanjil. Si nou pa fè levanjil, ann fè sa nou wè nou ka fè. Fè sa nou wè nou ka fè. Paske moun k ap fè levanjil, ou dwe gen kè imen. Fò w gade pantalon sou mwen an chire, l gon linèt dèyè, ou gen 4 lakay ou a, al pran youn pot ban mwen. Se levanjil n ap fè? Hein? Ou wè sèvant lan pase, li fè 2 mwa yon sèl sandal nan pye l, sandal la tèlman chè, li kounye a l ap kalap, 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 e tout sa k lakay ou an, sa w ap fè avè yo? Èske se levanjil? Èske nou pwodui? Èske n ap pwodui? Èske n ap antre nan nouvèl ane sa konsa? Charite, ou pa wè Bondye pou ba l soulye, ou pa wè Bondye pou ba l yon mayo, ou pa wè Bondye, ou pa wè Bondye vire tounen w ap ranpli, men pòch ou pa janm vle ranpli, sa k pase? Sa k pase ki fè pòch ou pa vle ranpli a? Mwen menm se sa k fè m toujou di nou sa. Mwen menm lè m rive yon kote m wè gon bezwen, m pa ka antre nan bezwen, m gen pwoblèm, m di Bondye fò w fè m milyonè avan m mouri. Depi yon moun esplike m yon pwoblèm, se paske m konsène avèk pwoblèm nan ki fè l rive nan zòrèy mwen. Depi w wè pwoblèm nan rive nan zòrèy ou, ou konsène, frè m. Moun nan vin di w li pa gen manje lakay li, ou konsène. Si se ou gen kredi nan zòn nan, al fè kredi ba li. Bondye beni w. Se levanjil w ap fè. Levanjil pa fèt nan lapriyè sèlman. Levanjil pa fèt nan li Bib sèlman. Levanjil pa fèt nan adore, li fèt nan aksyon. Fò n pase nan aksyon. Di moun bèl pawòl, di moun bèl pawòl, pòch nou pa vle pale. Kè nou pa vle pale. Sa k ap pase? Chodyè di ou rèd, chodyè vyann ou rèd. M pase, m kanpe, m bay blag, m bay blag, m bay blag, ou te m ale konsa. Hein? Epi konsa k pi di an, demen maten w jete rès la. Demen maten w jete rès la. Ayayay. Kounye a, w ap lapriyè Bondye pou l ba w yon pitit, e pa vre? Enhen. W ap lapriyè Bondye pou l ba w yon viza. W ap lapriyè Bondye pou Bondye ede w. Konbyen moun ou ede ou menm? Konbyen moun ou ede? Nan moun k ap soufri, ki vin devan w, èske w ede l? Poutan w di w renmen Bondye. Ou pa renmen m ou renmen Bondye. Ou ka kenbe lespri, ou ka met mayo sou lespri, ou ka met soulye nan pye lespri. Dieu est esprit. Moun k ap adore l la, li adore l an espri e an verite. Se lè w konprann mwen Bondye ap ba w renmen l. Se lè w antre nan soufrans mwen. Se sa Jezi di. Jezi di, mwen te lopital, mwen te nan prizon, ou pa t janm al wè m. Yo te konn Jezi te lopital. Se fo yo t lopital yo wi. Lè w al wè yo, se Jezi w al vizite. Se Jezi w al vizite. Sa k ap pase menm? Aswè a w vle debloke nan vi espirityèl ou, pwodui. Depi w ap bezwen yon moun rive nan zòrèy ou, ou konsène. Bondye beni nou. Komite legliz la pa la sèlman pou regle pwoblèm. Ou menm ou gen yon ti pwoblèm ou ka rezoud. Yon moun pa ka gen pwoblèm 250 peso pou yon komite legliz. 250 peso, valè travayè ki gen, valè moun ki gen la, depi pwoblèm nan rive nan zòrèy ou, ou konsène. Frè m, kot pastè entèl pral la, yon medikaman m bezwen achte la, nan pitit lan. Ah, sa vini. Ou wè preskripsyon sa ou egzekite a, ou menm ou pran ou egzeye a, Bondye beni w. Nou konprann sa m di an? Preskripsyon sa ou egzekite a, ou menm ou pran ou egzeye a. Gen yon operasyon ou ta pral fè, w ap chèche maladi a ou p ap wè l ankò. Paske ou aji pa lafwa. Ou envesti nan Bondye. Moun k ap pwodui se moun k ap envesti nan Bondye. Moun k ap pwodui se moun k ap envesti, e pa pou Bondye non, nan Bondye. Travay konstriksyon legliz la ou bay de blòk, ou envesti pou Bondye. Men reponn bezwen yon moun, ou envesti nan Bondye. Sa pa ka pèdi. Sa pa ka pèdi. Ou al lekòl, ou ede yon timoun ale, ou konn sa Bondye fè pou ou, li bay pitit ou yon kapasite anplis pou l aprann. E rete ou wè ou rete pitit ou entèlijan, w ap mande, bon, m sot nan fanmi kreten, kòman pitit mwen an fè entèlijan konsa? Non! Se sa w voye bay Bondye al miltipliye l voye ba ou ankò. Fò w ta peye leson pou pitit ou an, paske w pa twò fò ou menm. Ou pa twò fò, ou pa soti nan fanmi moun ki fò. Kòman pitit ou an fè entèlijan konsa? Hein? An nou envesti lakay Bondye non. Si w envesti lakay Bondye, gen anpil mèvèy k ap fèt nan lavi w wi. Mwen menm se yon boul mèvèy. M se pitit fònikasyon, men kòman m fè pran mikwo nan men m? Papa m pa konvèti. Hein? Kòman m fè la? Tankou moun Ayiti yo konn di, m pa marye la, m pa este la. Kòman m fè la menm? An nou envesti lakay Bondye non. An nou pwodui lakay Bondye. An nou plante lakay Bondye. Lè nou plante lakay Bondye, gen anpil bagay n ap jwenn. Al fè esè sa pou wè. Kòmanse mande yon moun ou pa konn bagay ka fè w mal pou w ka gen chans pwason konprime pou li. Gade nan mwa pou wè. Gade nan mwa. Toujou al enfòme nan zòn ou ki moun ki gon bagay nan zòn nan k ap fè w mal ou menm pou w ka achte yon konprime pou li sèlman. Pou w ka achte yon konprime. Bondye beni w. Amen. M pa di w al pran pwoblèm tout moun voye sou do w non. Al enfòme yon moun ki gon malèz, achte yon konprime pou li. W ap envesti nan Bondye. An nou aprann pwodui kòm kretyen. Paske yo ap aprann mwen Ozetazini gen payen k ap envesti lakay Bondye paske yo konn kisa Bondye fè. Gen payen k pa al legliz, y ap siviv moun ki pral legliz k ap bay dim yo. Men e nou menm? Sa k ap pase? Ou pa ka pi mal. Tout moun ki aksepte Kris nan vi w, ou pa ka pi mal. Paske w fè yon gwo pa nan vi w. Ou pa ka pi mal paske w fè yon gwo pa nan vi w. Aswè a li enpòtan pou w konnen èske w bay fwi lakay Bondye? Èske w gen kè kretyen? Èske w imanis? Èske w gen kè? Èske w gen kè kretyen? San charite, ou pa prale frè. Fò w gen charite, fò w gen lanmou, fò w gen charite. De bagay sa yo pa mache san lòt. Lè w di m ou renmen m, gon lòt bagay m ap tann nan men w. Gon lòt bagay ki pral manifeste, se l'action de la charité. Aswè a, èske w gen fwi sa lakay ou? Fwi charite a. M konnen bagay yo pa bèl ni nan men w, ni nan men m. Men gen youn ki pi mal pase nou. Gen youn ki pi mal pase nou. Gen kredi w gen nan yon zòn, se yon aksè w genyen wi. Lòt la pa genyen l. Yo di misye ret nan zòn nan lontan, anplis misye ap travay. Misye menm li fenk vini, omwens li pap travay. Ou pa wè devan? Mezanmi an nou fè levanjil non. Ta ka pou ou menm ou pa pral nan lanfè. Si w pa vle, m di sa pou ou. Bondye beni w. Ta ka pou ou menm ou pa pral nan lanfè. An nou fè levanjil. An nou pwodui des fruits dignes de repentance. Selon Galat 5 vèsè 22. Se miwa tout kretyen. Ou gon miwa devan w. Chak jou pou parèt devan l. Ouvè gade Galat 5 vèsè 22. Kisa m genyen nan tout sa a? Nan 9 fwi de lespri a, kisa m genyen? E kisa m pa genyen? Egzanp lan sou mwen, m te yon ti jan pale blout blout. Chak lè m fin pale avèk yon moun, m di, Bondye, m pa renmen sa non. M pa renmen sa. Sa pa sans. Sa pa. M te konn, tankou si yon moun fè m yon bagay la, gen jan m konn pale, mwen m pa deranje moun nan, men mwen m pa renmen l. Ou menm ou dwe konsa. Gon repons ou bay yon moun, fò w al di Bondye ou pa renmen jan w pale a entèl la. Fò w al di Bondye sa, aswè a, kisa w deside? Èske w ap kite mèt jaden an vin retire w nan pyebwa a? Si l retire w nan pyebwa a, ki ka w? An nou pwodui non aswè a. Pou nou antre nan nouvèl ane sa, nan yon lòt dimansyon. Ke legliz la mande Bondye dimansyon pou l fè levanjil. Onksyon, pwisans, mete lòt bagay yo de kote. Tout bagay lachè yo ap vini, paske se pawòl Bondye ki di, chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu, epi tout lòt bagay yo ap vini. Nan revèy la, pa vin mande kay, pa. vin mande machin, vin mande twa bagay. Onksyon, pwisans, dimansyon pou fè levanjil. Paske Bondye vle w pwodui. Si w pa pwodui, l pap bon pou ou. Mèt jaden an gen pou l vini. Pa kite mèt jaden an vini pou l jwenn ou sèch. Rezon ki fè w sèch la, m di w sa deja, se paske w abandone premye amou w te genyen an. Ou te konn renmen lapriyè. Ou te konn ti kwen lakay ou a. Kot ti kwen an? Ou te konn li Bib. Ou te konn ap gen randevou espirityèl. Kot randevou w? Sa k pase konsa? Avanse w ap avanse osinon bak w ap fè? Ou plis renmen bay blag. Plis renmen foutbòl, plis renmen domino. Hein? Ou konn non tout jwè, ou konn tout ekip k ap mennen, ou konn kiyès k ap siyen tèl kontra, ou konn siyen. Sa k ap pase konsa? Kris pa lwen pou l retounen non mezanmi. Sa k ap pase konsa? Kris pa lwen pou l retounen, an nou fè efò. An nou retounen nan sous la ankò. Retounen nan sous lan. Retounen nan sous la. Sous dlo ki bay lavi a. Ou abandone premye amou an. Écris à l'ange de l'église d'Éphèse. Bondye gon pwoblèm avèk legliz lan. Paske yo abandone premye amou an. Yo pa li Bib ankò. Ou pa sonje ou te konn li Bib? Ou pa sonje ou te konn lapriyè pou kont ou? Ou pa sonje ti moman ou te konn pase avèk Bondye yo? Sa pa fè w chagren? Sa k ap pase mezanmi? Christ est à la porte. La fin de toutes choses est près. Soyez donc sobres et sages, vaquez à la prière. Jezi pa lwen pou l retounen zanmi m. Bay fwi non pou mèt pyebwa pa retire w nan pyebwa. Bagay la pap dous non mezanmi. Bagay la pap dous nan dènye tan an. An nou antre nan nou menm aswè a. Nou fin konnen kiyès ki pyebwa ki bay lavi a. Nou fin konnen nan ki pyebwa pou nou atache. Nou konnen sa. Jezi se pyebwa ki bay lavi a. Ou konnen si w ap bay fwi. Ou konnen si w pap bay fwi. Si w bay bon fwi, ou konnen. Ou konnen sa. Ebyen aswè a, pa kite mèt jaden an vin retire w nan pyebwa. Paske depi l vini, li jwenn ou pa pwodui, l ap retire w nan pyebwa. Aswè a mesye, aswè a medam, aswè a jèn fi, aswè a jèn gason, an nou antre nan nou menm. An nou antre nan nou menm pou nou di Senyè a pou l fè sa l vle nan lavi nou, pou n kapab retounen, pou n kapab retounen nan premye amou an. Lè nou te tande levanjil de gras la, nou te aksepte l. E lè sa a, Bondye ap pran nou omo. N ap sezi wè ki transfòmasyon Bondye pral fè nan lavi nou chak ki la. Konsa ou menm, lè twonpèt la va sone, ou va an mezi pou tande son twonpèt la. Konsa, ou va ale nan gran lwanj de lanyo a. Ke Bondye beni nou. Aplodi pi fò, aplodi pi fò. Bondye beni nou. Si ta gen yon moun, apre li fin tande pawòl la, ki poko aksepte Jezi, pa soti.